gon pwòp moun pa m ki fiyanse, yo bay bag, fanmi reyini. Malerezman, Lucy, li te gon maladi, li mouri. Fanmi an vin reklame bag la, remèt yo bag la pou yo ba yon lòt fi. Pa gen piyay. Nèg la mouri, m pa konn si se ou ki manje l, remèt nou bag la. Waw. Tan an chanje kounye a. Ben, kounye a la. Tan an chanje. Tan an chanje. A lepòk ke mwen menm te mawozo, m sipliye yon moun pou l aksepte yon bag nan men m. Kòmsi ou met ajenou, ou met ajenou nan pye l. Non, pa ajenou, pa fè ajenou, men m te sipliye l. Epi l kite m, oubyen nou kite l, pa remèt mwen bag la non. Jis kounye a la, menm depi m wè a moun sa, l ap remèt mwen bag la. Ou. Anben, ou tande, fò gen kontra, fò gen kontra pou siyen, lè w ap bay yon bagay. Ou di si ou pa fè sa. Non, m ba ou l paske ou avè m. Ou pa avè m, remèt mwen l. Gade, oke, ekoute. Lè w al travay yon kote, yo ba w machin, yo ba w laptop oubyen yon telefòn travay la. Pou yo revoke w, ou pa remèt yo? Wi, men e pa menm bagay la sa ye. Oh oh. Lè w t ap bay bag la, lè w t ap bay bag la, ou pa t janm te di, ou pa t janm te di ke si m pa avè w ankò, fò w remèt mwen bag la, ou pa t janm di sa. M pa bezwen di w sa. Lè m al nan travay, yo pa vin di w si y ap revoke m. Depi yo pral revoke m oubyen m prale, yo di w tout sa k pa pou yo, remèt yo. Menm bag travay la yo mande. Antouka, n ap raple tout moun sijè n ap debat pou aswè a la. Depi nou, depi, ok, sijè a, nou pa bliye l, se ke. Sijè a se ke. Machi mèkit, sa yo rele malè boulanje yo, te bay pi bon rezilta lontan ke jodi a, jenn timoun ki san eksperyans, k ap chwazi moun pou nenpòt fo rezon oubyen san rezon. Sa vle di, mwen menm, m tou lanse yon SOS la, m gen yon ti gason la, m gen yon gwo jenn ti gason la, donk, gen lè fò m kòmanse chwazi, chèche kèk fi pou li, ki aje de 18 a 20 an, donk, nou mèt postile. Misye gen 20 an, donk, nou mèt postile, paske fò jan w ap pale a la. Misye gen 20 an, wi, w ap chache yon timoun. 18 an, 18 an, afè a 18 an pou li. 18 an. Ya, donk. Se moun de famiy, kretyèn, e respektyez. Men konsa l dwe ye, Pepe. Se pa koze pèdi tan. Bon, Queen sa tou genlè pa dakò avè w non, pou afè remèt bag la, l di w ki bagay, e tout tan moun nan te pèdi a, moun nan pa pèdi tan, moun nan te avè l. Li te jwi de tan li avè l. Gade, koze pèdi tan, se avèk lè w ap renmen a epav. Lè w ap renmen avèk nèg tankou nou yo, se tu as gagné du temps. Paske pandan w avè nou an, nou fè w bèl, nou restore w, nou repare w, e w ap aprann tou, w ap aprann, w ap aprann tou. Epi, anplis de sa, lefèt ke w di se mwen ki te ansyen mennaj ou, sa ogmante. Sa ogmante sou pwa w, donk. An òf ke w pral jwenn. M dakò avè w, m a 100 pou 100 avè w. W ap byen pale la, w ap byen pale, w ap byen pale. W ap byen pale la. Medam, lè yon nèg mande w kiyès ki te ansyen mennaj ou, yon sèl kesyon. E gade l ap gade ki tip de moun ou tcheke. Bon, si nou panse m manti di, e ansyen mennaj mwen nan prizon la, e li te vòlè yon kabrit. Epi w ap wè ti nèg la di, oh, m retire kandidati. Oubyen di, ah, m te gen de ansyen mennaj, toulède mouri. Y ap di, oh, ou vle touye m kòm twazyèm? Mwen kouri. M ap fè sa se yon lòt cho sou pase, jan pase enpòtan. Yon ansyen mennaj pa vin di ou pèdi tan avè l, tu as gagné du temps. Paske lè m gade ou menm ak tout zanmi w yo, m wè w genyen nan lotri. Oh oh, ou pèdi tan. Moun ki pèdi tan e moun ki pa t pran m yo, moun ki pa t konnen jodi a la kiyès mwen t ap ye.